Pase. Bonswa, doktè. Bonswa, madam. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Byen. Dam egzamen an? Si. Ou kapab chita. Mèsi. E, non pitit la, e Maniz? Si. E sa m wè nan egzamen, e pa li menm, e pa sa? Wi. E kòman w santi w pou moman an? Ah, plizoumwen. Plizoumwen? Èske ou manje? Kòman w santi fyèv la ye? Kòman sa ye? M manje pa tèlman. Gade yon pwoblèm Jezi. Epa map pale avè nou mesye nou pa vle dim. Sa sa ye? Hein sa sa ye mesye? Hein hein. M pa ka kenbe bagay sa pou kòm non anndan vye kay la la. Fòm rele madanm lan poum eksplikel sa. Wi alo cheri. Kòman w ye? Epa m vin la m pa wè w. Ah ok ou tal mennen pitit la lopital? Ebyen ok map tann ou konnya la. Rapid. Ou fè lafyèv tifoyid. Ou fè lafyèv tifoyid. Manman, m konnen se ou menm ki ap fè manje pou pitit la. E w ap, piga w ba li manje ki gen anpil grès. W ap plis konsome bè pou kapab fè manje pou li. Dakò. Apre sa ankò, ji natirèl, w ap plis ba li ji natirèl. Pwodui chimik yo, ou p ap ba li pwodui chimik yo ditou. Dakò, doktè. Dakò? E pa fè neglijans non. Pa fè neglijans. Men rezilta egzamen an. E mwen gen kèk siwo la m kapab ba li yo toujou annatandan. Siwo sa l ap pran li 3 fwa pa jou. Dakò? Dakò. Apre sa pou li di m li pa vle manje pou bouch li ki pa twò nan nòmal la, ou kapab mete vitamin sa nan manje w ap fè pou li yo, dakò? Dakò, doktè. Apre sa, konsènan de preskripsyon sa m te deja prepare pou li, pou jan m te wè rezilta egzamen an ye. Ou kapab achte medikaman sa yo pou li. Kote w ap achte yo, y ap di w si se maten oubyen kòman pou ou bwè yo, dakò? Dakò, dakò. Ebyen dakò. Dakò. Mèsi wi, doktè. Dakò, madam. Se sa. E rès rezilta yo, fò l retounen ankò wi, aprè l fini konsome egzamen yo, e rezilta yo pou l retounen ankò. Gen sa k gen? Oh cheri, ou pa t lwen la? Non, m te apèn ap ouvè pòt la konsa w rele. Ok. M vin la men sa m jwenn anndan kay la. Kisa? Men ni. Kiyès ki mete l la? Enben, e pa mesye yo, pa al ansanm avè yo non. Di m non, Liksèn avèk Vòlsi, sa k ap fèt anndan vye bout kay mwen? Kisa sa ye la a? Manmi, poukisa se konsa w oblije pale avè yo an kòlè? Yo ka pa konprann sa yo fè. Kòman yo pa konprann ni an sa? Se konsa m leve nou? Maten an m fenk ap preche levanjil ansanm avèk pitit mwen yo la. Di m sa k ap pase la non. Yo konsa, manmi. Yo konnen sa yo fè a. W ap pran pou yo. Yo konnen l. Manmi, se pa grav. Ou konnen e jèn gason nou ye. Kòman se pa grav la? Di m non. E jèn gason nou ye, bagay la yo bay ki pou touye moun, se yon bagay maji li ye. Ou konnen se jèn gason nou ye, nou bezwen travay. Se jis yon boutèy chans li ye pou nou ka jwenn travay. Boutèy chans? Bon, men sa k te rete la. Nan kisa pitit mwen tonbe la? Pa anyen li ye manmi, ou pa bezwen fache. Dakò, ou pa bezwen fache. Nou fè l an sòt ke nou pa konn sa nou fè. Vye rèv. Men nou menm ki granmoun, nou ta dwe konnen kisa li ye mesye, hein? Di m non mesye. Men papi yo esplike w, poukisa w oblije ap pale konsa? Ou menm fèmen bouch ou la fèy. Cheri, sèvitè, sa w wè nou ka fè avè boutèy sa menm? Bon, boutèy sa, e, kisa nou ka fè avèk li? Sa se yon demonstrasyon li ye. Li pa anyen. Kòm mesye yo, depi w pa nan Kris, ou ka chache tout kote. Pa vre? Se timoun yo ye, petèt yo kapab te nan tan inyorans, yo t ap chache deyò a pou yo wè tou yo kapab jwenn tout bagay. Donk, daprè Ak 17, vèsè 30, li di tout tan inyorans yo, yo pase. Èske w konprann? Kounye a nou pral rekòmanse. M panse ke ti mesye yo jèn, yo kapab konprann si nou chita n ap ansenye yo daprè lapawòl de Dye. E demen, si Dye vle, sa w wè yo fè a la, yo pral jwenn lòt moun, se yo k pral anseye lòt moun pou yo pa fè sa. Sa se pa anyen l ye. Sa w di, sèvant? Se konsa egzakteman, nou gen yon koulpa tou. Rezon k fè m di nou koupab, sè ke non sèlman yo te konvèti anba ministè nou, nou pa janm vizite yo fasil, nou resi pran desizyon nou vini, epi nou jwenn sitiyasyon an la. Yo pa ko gen lespri vrèman. Se sa Bib lan di. Bib lan di tout sa nou fè dan le pase yo, menm jan 2 Korentyen 5, 17 di l, yo tout pase, kounye a e aksyon nouvèl lan ki enpòtan. Sa vle di yo se yon lòt moun. Yo ka fè li vrèman dan le pase pou yo chèche travay, gen moun ki chèche tout kote. Men kounye a yo pral konnen se nan Bondye sèl solisyon an e l pa nan boutèy la. Jezi sè linik esperans, se li menm ki bay asirans. se soutyen m, li se fòs mwen. E mwen p ap rete nan chemen. Jezi, se ou ki delivre m, se ou k sovè m k ape kenbe m. Jezi, se ou ki delivre m, se ou k sovè m k ape kenbe m. Mesye, an nou kanpe pou nou priye. Seyè, nou mande w padon pou mesye sa yo. Ou di chak fwa yon nanm vin jwenn ou, Seyè, e zanj yo fè fèt nan syèl la. E Letènèl, ou te wè kòman yo te ye otrefwa, yo te mare, Seyè Dye. E yo t ap chache tout kote. Men moman sa, Senyè, men yo remèt lavi yo nan men w, Senyè Dye. Yo jete tout sa yo te genyen, Senyè Dye. Tout sa yo t ap chache, Letènèl, konnen yo te pi bon. Men, jodi a, Senyè, yo kite wout ke yo t ap fè a, men yo vin jwenn ou, Senyè Dye. Kenbe men yo pou mache avèk yo, Senyè Dye. Menm jan salmis David di nan Sòm 51, li di, Lavez-moi, purifiez-moi, Seyè, afenke mwen menm mwen ka vin pi. Enben, mesye sa yo, nou remèt yo nan men w, chè Seyè, afenke yo kapab vin pi, o non de Jezi. Amèn. Enben, mesye, sèvitè mwen, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, wi. La parole de Dieu son, levanjil la son pwisans, nou pral jete boutèy sa o non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. E mesye sa yo, aprè jodi a, daprè Women 8, vèsè premye, yo di pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Jezi Kri. Ok mesye? Dakò. Epa nou pa di amèn? Amèn. Amèn. Ok. Bondye beni nou. Dakò sèm. Bondye beni nou. Bondye beni nou sèvitè. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Dakò pastè. Bon, mesye, lè a rive, lè travay la rive, fò ay pran valiz yonn nan nou pou mwen. Pou m lè m al travay. Ou pral soti papa, nou te bezwen fè yon ti pale avè w wi. Pa gen pwoblèm, m ap tande nou. Ann ale, lè ap mache. Bon papa, nou konnen nou fè w fache anpil. Anpil. Poutèt sa, mwen menm ansanm ak frè m nan, nou prezante eskiz nou devan w. Nou fè w anpil bagay vrèman vre pou w fache. Men w ap eskize nou, paske sa nou fè a, nou konnen l pa bon, men nou pa t panse l t ap rive jis la, w t ap tèlman fache avè n. Se mwen k wè sa m ta fè nou, mesye. E papa nou ye, ou pa ka jete nou, malgre nou fè yon bagay ki pa bon vre, men fòk ou padone nou. Ou padone nou, papa? Pa gen pwoblèm, m padone nou. Men papa, ban m di w, nou konnen w pa moun ki konn nan tripotay, nan mache lwen. Nou ta renmen konnen kòman w fè konn bagay sa yo wi, paske nou pa t di w sa. Ah, mesye, lè y ap mache, bon, Se avanyè m kanpe m ap pran ti van, ou konn li fè chalè. Epi m wè Gabriel ap pase, l ap eksplike m sa. Nou tande? Ok, ok. Se Gabriel ki di m sa. Ok. Nou konprann kounye a? Nou konprann papa. Ok. Ah, men dakò, dakò papa, mèsi paske ou padone nou epi ou di nou men moun ki te di w. Dakò, pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Ah, men ok papa. Ok. Ok, dakò papa. Se m te met valiz la devan pou ou. Ok. Ebyen dakò papa. Sa w te al di papa m nan? Ki bò w te jwenn li? Ki bagay sa? Ki bagay sa? M twouve w landjèz wi. Sa w twouve nan bagay sa? Monchè, ou dwòl menm. Ou dwòl anpil. Kisa nan kisa n ap pale? De kisa n ap pale? Sa k fè w al di papa m sa? W al di papa nou nou gen boutèy. Papa nou te ka menm touye nou menm. Ya, l ap pale avè nou di menn, bagay sa yo. Menm manman nou pale avè nou di. Nan avantaj nou ke m te di sa, paske m te nou konvèti. Men bagay sa ou pa gen dwa antre ladan l. Monchè, ou ka jwenn avè nou pou w pale, men ou ka jwenn avè nou pou nou pale, ou ta jwenn pa avè nou pou nou pale, men ou pa ka W ap gentan konnen frè m. W ap gentan konnen. Ou ka jwenn avè nou pou nou pale. Poukisa? Genlè w ap souke misye. W ap souke misye. Ou pa gen anyen pou wè avè l. Ou pa gen anyen pou wè avè l. Men kisa nou t ap pèdi a? Nou pa gen anyen nou ka pèdi frè m. Sa n ap fè ka ougan? Frè yo genlè e bote n ap bote misye, nou pral jete misye yon kote si l pa ka pale byen avè nou. Pale avè nou byen. Fò w pale avè nou byen, fò w pale avè nou byen. Ki bò w te jwenn bagay sa w te al di papa nou? Ou pa gen anyen pou wè a sa pou al di nou papa nou. Men sa w te al di, sa Non, misye tèlman dwòl anpil.